Wi, wi, wi. Ou konnen vrèman, depi m leve m pa tande vwa w, m pa santi m alèz. Mwen pa kwè non, bebe. Poukisa? Men, kwè vle w kwè, paske se ou menm ki vrèman ki jwe pi gwo wòl nan lavi m. Ebyen ok bebe, depi w di m kwè nan ou menm, pa gen pwoblèm, m ap kwè nan ou menm, ok? Ye manman! Enhen! Ou pral di m se bò. Wè, menm la menm m pap ba w. Ou pral di m sa e bagay blòdè. E pa vre? Ou gen mennaj ou, nou nan vil la ansanm, m ap veye w depi la, ou pa prezante m. Enhen, sa e bagay blòdè wi. Enhen. M ta renmen konn poukisa, patnè. Si w gen mennaj ou m sipoze konnen l nan vil la. Ti dam sa, mennaj ou oubyen madanm ou oubyen zanmi w? Esplike m byen monchè. Esplike m bro. Non konnen, wè mwen m son moun m toujou fidèl a moun ke m gen an. Sa e. Non, non, m pa di w pa fidèl non frè m. M di w sipoze fè m konnen si se madanm oubyen si se men. Monchè, daprè bagay nèg ki serye. Tande, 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 sa e madanm mwen. Madanm ou? Ya. Monchè, ok. Eskize m, m panse ke w ka fè yon ti pale avè l, m gen yon apèl la. Ah, ok. Madanm ou se? Alo. Ok. Ay, hey! Kote w koze, mesye? Kote w soti ou menm? M peze moun la fout lè m pa ki nan pa ki nan pa ki nou la. Sa misye ye? Mari m li, l pa di w sa deja? Non men, ou, èske ou kwè nan misye? Kòman m pa kwè nan li a? Bon m peze moun do ap fout lè mari w la. Koze. E moun do m peze li k fè tenten sa la. Sa misye, pa ki nou la. Sa misye yo mennaj ou? Kòman sa misye ye m nan? Wi mari m li ye. Vakabon fout bon. Alon koze mesye. Pa ki nou la. Ey, on vakabon misye ye wi. Kòman vakabon an? Yon nèg ki plen fanm. Kòman plen fanm? De kisa w vle pale? An nou la sèl ti peze m sa m fè lò gitan ou ta bay te m di w. Ou vle m se son vakabon li ye? Wi m vle. A pwopo sa? Wi. Ok. Kòman w ka fè sa? Hein? Kòman w ka fè sa? E si m fè misye wè, e si m fè misye son vakabon sa w ap fè? M pa konnen. Èske w ap ban m kè w? Wi. Ou si? Wi. Wè, m pral montre w. Senpleman ke m pral fè w tande kòmsi son vakabon li ye. Ah, ou kwè nan misye? Ou pa nèg la bay ti blòdè, bay resan nèg la pran. Kounya la bay. Fè rapid, montre m sa w ap montre m nan. Nimewo, mete nimewo la, m pral montre w kote son on vakabon gen nan men. Vakabon fini wi. Yon nèg ap kouche 4 fanm nan 5 segonn wi. Vakabon, epi li san bann. Li poko. Li san bann. Li poko fè anyen avè w. Bon m di w mari m li ye, fin w ap vin di m li san bann. E nèg k ap fè 3 ki nan 5 minit wi. La, m gentan wè w koumanse ap ban m manti la. Ey, Wi alo. M panse ke m pap ka gentan tcheke w paske m. Baz, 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 m gen news pou ou. Ok, m gen apèl. Eskize m, m ap pale ak yon patnè m ki tcheke m la. Baz, m fout gen news pou ou. Di m non, papa. M kwaze yon fanm, m di fi a m renmen l, tonnè boule m se fi a di l damou. Fi a di sa si m pa fè bòdeng kite yon vwa pou li, li gen pwoblèm avè m. E sa fè m tcheke w la bòdè. Epi bòdè, vye fi lèd sa w avè l menm. Bèl anfans. Chache yon bèl moun. M panse depi w di yon bagay mwen kwè. Baz, wè la. Ban mwen kiyès nan medam yo. Mwen pou fè w kite vwa. Fèmen, wè baz. M pa nan bagay nan ou di fanm nan konsa bòdè. Ou konn abiye fre bòdè, ou fout gen anpil bèt Arizona baz. Fout di fanm nan konsa baz, jan ke ou renmen l konsa. Non, di l ou pa gen madanm. Esplike, esplike, esplike fi a jan w renmen l menn. Non, n ka jere sa. Ok, m pral fè w kite vwa pou li. Fò w ka fèmen je w. Fèmen je w. Paske m konnen ou, jèn jan w ye, ou mèt fèmen je w ap esprime. Alo baby, kòman w ye cheri? Baby m pa tande w menm menm menm, m panse ke waw vrèman fason m ye la se sèl ou menm pou m jwenn paske ou se sewòm pou w met fòs nan mwen menm. M panse ke apre w fin tande mesaj lan, pran san w pou w tande mesaj la pou w ban m repons li. Paske mwen anvi wè w. Kote m ye a se sèl ou menm ki ka vin chèche m. Yes mon Misye bon a jèn jan. M pat ka pa tcheko w. Patnè m voye m anlè. E sa w konn ap fè la? Ou e retounen sou apèl ou te ye a. E ban m fin pale a madanm. Baz pandan ap pale a madanm ou moun nan rele m pou m fè w vin pale avè l apa. Sa vle di m gentan di madanm ou eskize. Epi tou baz, chache yon bèl fanm pou w renmen. Chache yon bèl fanm pou w renmen. Pa gen pwoblèm. Jere tout bagay epi wa rejwenn mwen tande. Yeah, men lè m fin pale a madanm ou la bòdè fò al kote l papa. Ya m gen rekonpans pou ou. Wè la, wè la, ou pral di pa kwè m. Ey, gad nimewo se banm kounya moute sou li pou w bay. Moute sou li pou w bay. Epi tou, a yon fanm l ap koze la. A yon fanm nan. Tande vwa. Ah, kounya la, e pa lopital sewòm ye ankò? Ah. Ki tenten sa? Ou tande bagay, ou tande bagay yo kounye a, wi. Sa vle di la, misye t ap twonpe m la? Non, non, li pa t ap twonpe w. Kounye a, nan fanm ki sewòm kounye a. E pa lopital sewòm ye kounye a. E fanm ki sewòm. Men kaka. Ah bon, ey, ey, ey. Pa ban m move siyal non. M ap tann ou la. Bon, depi misye vin la, baskile tankou se baskile k ap baskile fatra nan raje. Ah, misye ap jwenn ansanm avè m, wi. Ah bon. L ap jwenn ansanm avè m. Ou pa gen kouto sou w? Fouke kaka kout kouto. Kriminèl yo di w menm la. Ay, ou pa twò gwo tap tou wi men. M ap tann ou la. M bezwen lòt ankò. Hein? M bezwen lòt ankò. Non, aprè, aprè. Baby, m pa tande w menm, menm, menm. M panse ke, waw, vrèman, fason w ye la, se sèl ou menm pou m jwenn. Waw, poukisa mesaj sa, baby? Kòman poukisa mesaj sa? Ou menm pou m ta poze kesyon sa? Sa k fè sa? Kòman sa k fè sa? Tande, tande, Vwa kiyès ki la? Sof ke e pa vwa m, cheri. Se pa vwa w? Ki vwa m konnen la? M panse, tande, tande, tande. Avan ke w aji, cheri, fòk ou jije m avan, poukisa? Kòman pou m jije w avan? Epi tou, bon m di w, bèl anfans te kanpe la avè m, wi. Sa ka rive, tande. Li te di li ta pral pwouve m, li ta pral pwouve m sa, apre sa l al jwenn yon lòt bo a la. Ou menm ki kite mesaj sa, Mila. Tande byen pou wè. Non, baby, tande. Wa eskize m, jis, m gen yon zanmi m ki gen menm vwa avè m, sof ke se li. Kisa?